Salut, bonswa, bonjou, sa depan lè w ap gad videyo a. Jodi a nou pral prepare yon nouvo resèt e se yon resèt n ap renmen anpil. Nou gentan wè n ap itilize 2 engredyen, men engredyen prensipal la se diri, ok. Nou pral prepare yon dlo diri pou fè cheve nou grandi, pou kapab pouse cheve nou. Premye sa ke n ap fè, n ap pran yon ponyen diri, nou ka pran mezi avè men nou, n ap lave l byen lave, nou jete dlo a. Lè nou fin fè sa, apre sa n ap pran lòt dlo, ok. Si w vle ou ka itilize tankou dlo ou konn bwè oubyen ou ka itilize dlo tiyo, ou kapab fè l jan ou menm ou vle l. Apre sa, n ap mete yon gwo tas dlo ladan pou nou kapab fè preparasyon sa a. Ou menm ki poko konnen kijan pou fè dlo diri pou kapab fè cheve w pouse, ebyen m ap di w konsa, sa se yon meyè fason ou kapab prepare dlo diri a pou fè cheve w grandi. Ou menm cheve w ap kase, ki gen pwent cheve ouvè. Dezyèm bagay n ap itilize se jiwòf. Si w pa gen jiwòf, ou ka itilize po zorany, po sitwon, po chadèk, ou ka itilize kanèl, oubyen yon bagay ki gen bon sant, bon odè, ok. Sa l ap bon pou diri a, ok, pou dlo diri a pa genyen move sant, paske nou pral fè yon fèmentasyon ansanm avè dlo diri a, ok. Sa se pou l pa gen move sant, men li pa nesesè. Ou ka mete, jan m di w la, po sitwon, po zorany, po chadèk, ou ka mete kanèl, ok. Apre sa, mwen fè l nan lannwit, mwen rezève l pou nan demen si Dye vle, ok. Kounyela, sa se rezilta. Nou wè dlo a demi chanje koulè pou akoz de diri a avè jiwòf la. Apre sa, n ap pase l nan yon paswa oubyen yon ti twal fen, si w ap mete l nan yon boutèy atomizatè. Men si w p ap mete l nan yon boutèy atomizatè, yon paswa ap sifi. Mwen ap koule tout, mwen ap pran dlo a. E rès diri ki rete a, si w vle tou, ou kapab itilize l toujou, ou vide dlo ladan, ok. Apre sa, ou kite l fè yon jou ankò. Men apre sa, si w ap kontinye rezève l, w ap oblije mete l nan yon friz, paske dlo diri a, depi l fè anpil tan li pa nan friz, l ap gen move sant. Sa li menm, mwen te fè l nan aswè, nan lajounen mwen koule l, ok. Sa vle di yon jou. Apre sa, lè nou fè l, si nou fè l avè zoranj oubyen chadèk, n ap wè li gen yon bon sant, ok. Apre sa, fason ke w ap itilize l, w ap mete l nan tout cheve w, ni nan po tèt ou, ni nan longè cheve a. Pou pi piti, ou ka kite l fè yon 15 minit, men ou ka kite l fè yon 45 a yon inèdtan, ou ka kite l fè pou plis tan toujou. Toutan l fè plis tan, l ap pi bon toujou. Sèl sa m ap di nou, pinga nou kite l nan tèt nou pou nou dòmi, ok. Se yon trètman lè nou mete l pou nou kapab retire l pou fè cheve nou pouse.